So, kounye a la, nou rive nan pati ki pi exciting nan, se kote ke mwen pral montre w yon estrateji ki vrèman senp, kote ou ka aprann li kounye a, metrize l, regade videyo sa over and over. Lè w fin metrize li, ou ka ale aplike li nan live market la. Sa k fè m konnen w ap genyen konfidans pou w ka al aplike l, se paske se yon estrateji ki vrèman senp, epi mwen pral itilize menm tip de bouji sa a ou sot aprann la, youn ki genyen plis buying pressure, epi lòt la ki genyen plis selling pressure, kote ke ou pral wè enpòtans ki genyen nan lokasyon ke candlestick sa a li prezante, kote ou pral wè ke se pa sèlman chache yon candlestick oubyen chache yon bouji ki genyen plis buying pressure oubyen plis selling pressure, men se ki kote ou pral chache tip de bouji sa. Kisa yon estrateji ye? Yon estrateji se yon pattern ki repete ase souvan epi nou menm nou mete yon ansanm de règleman otou de pattern sa pou nou ka pran avantaj de pattern sa chak lè li prezante tèt li. N ap gade egzanp sa la nan estrateji a pou ou ka trade estrateji sa oubyen pou ka rantre sou mache a avèk estrateji sa lè mache a li nan yon tandans bullish, w ap tann lè ou fin jwenn yon trend identification oubyen lè ou fin jwenn yon tandans ki konfime, epi nan faz 1 ki se yon ekstansyon, pandan faz 1 an ap fini, w ap gade nan finisman faz 1 an, w ap chache yon bouji oubyen yon candlestick ki genyen plis selling pressure, sa vle di wick la oubyen mèch la ap pi long sou bò anlè a. Epi lè candlestick sa vin prezante tèt li, ou pral mete sa ki rele yon sell stop order anba candlestick low a avèk 2 pip, epi anlè candlestick high la w ap mete stop loss ou avèk 10 pip, epi pou w ka kalkile target la, oubyen kote ou bezwen fè pwofi a, w ap mete target ou 2 fwa lavalè stop loss la. Epi pandan mache a nan yon tandans bearish, kote ou menm ou pral chache pou ka rantre sou mache a, se pandan mache a ap desann l ap kreye lower low and lower highs, w ap tann pandan mache a fin fè faz 1 ankò, kounye a tout faz 1 yo ap sou bò anba, pandan mache a fin fè faz 1, li jwenn sipò, epi w ap gade nan kote mache a te jwenn sipò a, èske li te kreye tip de bouji sa ki te genyen plis buying pressure ke selling pressure, kote ke n ap jwenn candlestick sa li gen kò li ki sitiye nan pati anlè a, epi tout candlestick wick la li te pi long, epi n ap itilize menm règleman an pandan mache sa fin fòme candlestick la, lè candlestick la fin fèmen nan sesyon an, kèlkelanswa ki time frame ke ou mete mache a, w ap mete yon buy stop order avèk 2 pip anlè candlestick high la, epi w ap mete stop loss ou 10 pip pi ba candlestick low a, epi w ap kalkile ki valè distans stop loss ou ye de order w la, ki ap kalkile an pip, epi w ap miltipliye sa pa 2 pou w ka mete target ou. So kounya la, ou fin genyen tout règleman epi ki tip de bouji ke nou pral chache pou estrateji sa, nou pral kòmanse de kòmansman pou jiskaske nou rive kote nou dwe rive a pou n ka rantre nan yon trade, mwen pral moutre ou ki pwosès ke mwen avèk anpil lòt pwofesyonèl nan kesyon trading, ki pwosès ke nou swiv pou nou ka idantifye kisa mache a ap fè, kisa mache a li gen tandans fè, epi si mache a gen tandans fè yon mouvman, kote mache a gen tandans ale, epi tou, kòman l ap rive nan kote nou idantifye li ka gen tandans ale a, kòman ke nou menm nou ka pran opòtinite de pattern mache a ap kreye pou nou ka rantre nan yon trade, swa pou n achte oubyen vann pou nou ka fè yon pwofi. Pa bliye nan trading, djòb ou se konprann ki enfòmasyon ke mache a ap ba ou epi pou ka reyaji apwopo de ki enfòmasyon mache a ap ba ou. Ou pa di mache a kisa pou l fè, men mache a di ou kòman pou w reyaji. Moun ki pa konn anyen de sa y ap fè nan trading, yo konprann ke se yo menm ki di mache a kisa pou mache a fè, menm jan m konn tande anpil moun ap di, jodi a la a m bezwen fè 2000 dola, oubyen gen anpil moun tou k ap montre moun kòman pou yo trade, yo di ou sipoze gen sa k rele yon daily goal. Yo di, èske goal ou oubyen objektif ou jodi a se pou fè 15 pip oubyen pou fè 30 pip? Lè m tande sa, lè m tande moun ap pale konsa, nan tèt mwen, sa ke m konprann ke moun k ap pale konsa, yo manke anpil enfòmasyon de mache a. Paske pa gen okenn moun ki konnen kisa mache a ap fè, men pa lefèt ke nou menm nou genyen ase enfòmasyon nan men nou, ki fè nou konnen si mache a nan tandans bullish oubyen si mache a nan tandans bearish, epi ki zouti ke nou genyen nan djakout nou pou nou ka achte e vann mache a kote ke nou dwe achte e vann. So, lè nou ouvri yon graf oubyen yon tablo oubyen yon chart, lè ke n ap chache pou n ka fè analiz teknikal, nou itilize yon pwosès ki rele IPDE oubyen IPDE. I a li reprezante idantifye, P a li se pou predikte, D a li se pou deside e pou E a li se pou egzekite. N ap fè idantifikasyon sou mache a pou n konn kisa mache a ap fè, epi n ap fè prediksyon apwopo de kisa mache a t ap fè deja, epi nou pral deside ki mouvman mache a gen tandans fè, epi kòman l ap fè li, epi nou prale egzekite estrateji ke nou genyen an plas pou nou ka fè lajan sou mache a. Nan ka pa nou an la kounya, nou pral itilize estrateji sa ke mwen sot montre w la pou w ka wè kòman ke trading li menm li ase senp, men si w pa genyen tout ansanm de règleman sa yo, ou pa genyen bon fòmasyon nan trading, w ap konprann trading se yon bagay ki nètman difisil. Trading pa difisil e li pa fasil tou, men trading li senp. Si w genyen bon fòmasyon, w ap ka fè lajan plis ke w pèdi. Epi w ap wè tou nan estrateji sa la nou pral mete an pratik la, w ap wè lè w ap pèdi, ou pèdi mwens, epi lè w ap genyen, ou genyen plis. Epi ansanm de estrateji sa yo, ann di lè ou menm ou fin backtest yo, w ap wè tou ansanm de estrateji sa yo, si ou swiv yo jan ke ou dwe swiv yo, w ap vin konprann ke lè ou pèdi, ou pèdi mwens, lè ou genyen, ou genyen plis, epi avèk sa k rele strike rate la oubyen win rate la, w ap wè ke estrateji sa, li genyen plis lè l ap genyen epi li pèdi mwens lè l ap pèdi. Kounye a la, nou pral retounen nan graf la oubyen nan tablo a, mwen prale fè sa k rele analiz teknikal la epi nou prale nan tout pwosès yo. Nan egzanp sa nou genyen devan nou la, nou genyen pound dollar nan daily time frame. Premye kesyon n ap poze tèt nou nan pwosès IPDE a, n ap poze tèt nou kesyon, n ap di kisa mache a t ap fè oubyen kisa mache a ap fè kounye a, pou I a se idantifye. Nou idantifye ke mache a li nan tandans bullish. Pi fasil pou n ka konnen si mache a nan ki tandans li te ye, si nou pran yon liy dwat, nou soti nan corner left la, nou ale nan corner right la, top right, nou ka wè mache a la li te nan yon tandans bullish. Epi lè n ap mete market swing nou, nou wè mache a la li t ap ba nou higher high epi higher low. So mache a li t ap ba nou swing high epi swing low. Pandan ke nou fin idantifye mache a la li te nan tandans bullish, nan prediction nou kounye a la n ap fè, oubyen nan prediksyon an, n ap predikte ke mache a li gen tandans ale pi wo. Nou wè mache a la desann avèk yon pullback, kote l desann sou pullback la, se te kote mache a, a yon sèten tan li te jwenn rezistans, kounye a la mache a li vin jwenn sipò la, epi mache a la li vin kreye sa k rele yon estrikti. Epi mache a kontinye pase moute. Isit la la, n ap gade pou nou wè mache a la, li te ba nou sa k rele higher high epi higher close la. Tout sa yo se ansanm de revizyon de sa nou te aprann. Sa a la, mache a la, isit la la, li vin ba nou higher high epi higher close. So, pandan ke mache a la li menm l ap monte pi wo, sa pou n mete nan tèt nou, n ap gade pou n wè, pandan n ap gade mouvman mache a ap fèt la, n ap mete nan tèt nou tou, nou gen yon estrateji pou nou ka trade, pandan nou gen estrateji a pou nou ka trade, n ap gade pou nou wè lè mache a prezante nou estrateji a, epi pou nou menm pou nou ka rantre nan estrateji a pou nou ka fè lajan. Pandan mache a te rive isit la la, nan estrateji ke n te aprann nan, n ap tann Pandan mache a, li fin ba nou yon ekstansyon. Nan finisman ekstansyon an, n ap chache yon candlestick ki genyen plis buying pressure oubyen yon selling pressure. Nan mouvman bullish sa a ke nou gen la a, n ap sèlman chache yon candlestick ki genyen plis selling pressure ke buying pressure, men se nan finisman faz 1 ki se yon ekstansyon. Isit la la nou pa t genyen li, nou kontinye ap pouse mache a pou nou wè èske kounye a mache a te prezante nou avèk opòtinite sa. Mache a kontinye ap moute, nou wè mache a ap moute la byen swa. Mache a kontinye ap moute toujou. Sa nou met nan tèt nou, paske kounye a la nou sot genyen faz 2 la, epi kounye a nou genyen faz 1 ankò. Pandan nou nan faz 1 an, n ap tann pou nou wè èske mache a ap prezante tip de opòtinite sa la. Epi nou kontinye ap swiv li toujou. Kounye a la, nou jwenn opòtinite sa a, oubyen sa k rele signal candle a. Sa a, se siyal ke nou ap tann pou nou ka rantre sou mache a la kounye a. Pandan ke nou fin fè analiz nou, nou wè mache a li te nan tandans bullish, epi nou te fè prediksyon nou, mache a li te ap kontinye bullish, epi nou te gade pou nou wè kòman pou nou deside pou nou ka pran opòtinite ke mache a prezante. Pandan ke mache a kounye a li vin prezante opòtinite sa la, djòb nou se rantre nan trade la. Men kounye a kòman nou pral rantre nan trade la? Nou pral rantre nan trade sa avèk yon sell stop order. So, kòman nou rantre nan mache a avèk yon sell stop order? Se anba la a, n ap rantre avèk yon sell stop order sou mache a, epi si mache a desann pi ba, broker nou ap mete nou sou trade la epi n ap rantre nan trade sa la. Epi genyen yon zouti ki se short position, nou pral itilize sa, n ap gade pou n wè kote mache a te rive la ki te pi ba, ki te 1.3350, n ap mete sell stop order nou avèk 1.3348, ki se avèk 2 pip, kote nou mete l la, epi stop loss nou prale, stop loss nou prale 10 pip pi wo ke candlestick high la. N ap gade isit la la, nou pral mete li 10 pip. Kote candlestick la te rive ki te pi wo a, se te 1.3423 plis 10, l ap ba nou 33. N ap mete target nou 2 fwa lavalè stop loss nou. Si n gade nan mitan la, n ap wè ki make 85 lan. Stop loss nou se te 85 pip. Epi isit la kote nou wè ki make risk reward ratio a la, nou wè l make 1.8. N ap desann sa pi ba a pou li ka make 2. Sa vle di, sa n ap riske a, sa n ap chache pou n ka genyen an, li 2 fwa lavalè sa n ap riske a la. M ap mete yon liy dwat ki pral idantifye entry price mwen. N ap mete yon lòt liy la ki ap idantifye stop loss. N ap mete sa an wouj, epi sa la nou ka mete l an blan. Epi n ap mete yon lòt liy la ki pral idantifye target nou. N ap mete sa an green. Epi m ka retire sa pou nou. Kounya, nou fin fè analiz nou. Nou wè mache a te nan tandans bullish, epi nou fin fè prediksyon nou, epi nou chache pou nou wè èske mache sa a li t ap ba nou sa k rele signal candle a, oubyen sinyal la ki nan estrateji nou, epi pou n konnen èske mache a t ap ba nou yon opòtinite pou n ka rantre, epi pou nou menm, kòm devwa nou pou n ka chache konnen èske kounye a la nou ka itilize entry criteria nou, oubyen kritè ke nou genyen, oubyen ansanm de règleman nou genyen otou de pattern sa ki repete ase souvan pou nou ka fè lajan. Nou pral pouse mache a. Nou wè nan candlestick sa la oubyen nan next day, pa bliye ke nou nan daily time frame, nan lòt jou ki pwente a la, nou wè mache a te mete nou nan trade sa la. Epi si m kontinye pouse mache a sou lamen dwat, n ap wè apre 3 jou oubyen apre 3 candlestick, mache a te desann la, li te touche liy vè sa ki te reprezante buy limit order nou ki t ap retire nou nan short position sa la, kote n t ap vann mache a. N ap wè, nou te itilize estrateji nou, nou sèlman te tann estrateji sa pou l te parèt kote ke estrateji a li defini ke nou dwe chache l nan pozisyon sa la. Epi, nou rantre nan trade la kòm devwa nou kòm traders. Epi nou mete stop loss nou kote nou dwe mete l, nou mete entry nou kote nou dwe mete l, epi nou mete target nou kote nou dwe mete l. Mwen pral fè w wè yon egzanp la. Isit la la, nou wè nou te gen menm tip de candlestick sa ki te parèt. Men, pandan candlestick sa te parèt la, li pa t parèt nan yon kalfou kote ke nou menm nou t ap chache l. Pandan ke l parèt nan yon kalfou kote ke nou menm nou t ap chache l, nou fè devwa nou, epi mache a li menm li fè devwa pa l, epi w ap gade nan egzanp sa la, sa se te yon trade ki te fè lajan. Epi kounya la, nou pral gade yon egzanp bearish. Pandan mache a fin rive la a, nou wè mache a, sa l te vin fè? Mache a, li te vin bay vyolasyon de tandans la a, epi mache a ba nou yon pullback oubyen yon retrasman. Mache a isit la la, li ba nou yon ekstansyon. Imedyatman mache a ba nou ekstansyon sa la, nou ka wè ke nou vin genyen, apre nou te fin genyen yon vyolasyon de tandans, ki se te vyolasyon tandans bullish la, epi nou vin genyen yon konfimasyon de tandans bearish, epi next prediction nou, ki se bearish, nou wè mache a kontinye ap desann, pandan ke nou wè mache a ap desann la, sa n ap tann nan mouvman sa a? N ap tann, pandan mache a ap desann, n ap tann lower low, lower close nou la, nou te vin genyen lower low, lower close nou la, n ap tann pou n wè nan pati bearish la, èske mache a pral ba nou opòtinite pou n ka rantre avèk menm estrateji sa la, pou nou ka rantre sou mache a, pou nou ka achte l, pou nou ka fè lajan. N ap gade isit la, la nou wè mache a kontinye ap desann toujou. Epi, lè mache a kontinye ap desann, nan mouvman sa la n ap gade la, nou wè mache a desann la, li vin ba nou yon lòt faz 1 ankò. Men n ap gade nan candlestick sa la, nou wè candlestick sa la, se yon candlestick ki parèt pandan mache a t ap fè faz 1 an, ki se ekstansyon an. Nou pa ko konnen si sa se li menm ki finisman faz 1 an la. Men pa lefèt ke nou genyen yon estrateji nou genyen an plas pou nou ka rantre nan mache a, pou nou ka chache kòman pou nou fè lajan, nou pral itilize règleman ke nou genyen otou de estrateji sa la pou nou ka rantre nan yon trade. Imedyatman nou genyen candlestick sa ki parèt la, sa nou pral fè, nou pral itilize yon lòt zouti ki se long position. Nou pral mete buy stop order nou 2 pip anlè. Pri a la te 1.2212, epi nou pral rantre avèk 1.2214. Epi n ap mete stop loss nou 10 pip pi ba, 10 pip la, n ap gade la a pri mache a te rive pi ba a avan l te fèmen pi wo a. Nou wè pri a te 1.2099, nou pral mete l la avèk 1.2089, k ap ba nou 10 pip pi ba candlestick low a. Epi pou nou ka chache target nou, kote n ap mete, kote nou pral chache pou nou ka fè lajan, pou nou ka retire kò nou sou mache a, n ap sèlman, kote ou wè sa make 1.2, 1.1 an, nou bezwen sa a make 2, ki pral ba nou 2 fwa lavalè sa ke n ap riske a, pou nou ka mete sell limit nou la. Isit la la, nou t ap rantre avèk yon buy stop order, n ap kolorye sa an blan, epi nou pral mete yon lòt pou stop loss nou la, n ap kolorye l avèk wouj pou stop loss. Epi, pandan ke nou fin mete orders nou yo la, nou sèlman tann kisa mache a pral fè. Epi lè nou pouse graf la, nou wè mache a, nou te gen position nou ki te triggered paske pri a te rive kote nou te mete nou t ap tann li an. Epi n ap swiv pou n wè kisa mache a te fè next. N ap gade la, nou wè mache a la, li te fè yon ti rete la, li te monte pi wo, li te desann. Epi isit la, la nou te gen yon lòt tip de candle ankò ki te genyen plis buying pressure. N ap gade nan 3 candlestick oubyen nan 4 candlestick sa yo la, sa a, candlestick sa la, se li menm ki reprezante signal candle a la. Candlestick sa la, se li menm ki se entry signal a, se la nou te jwenn yon entry. N ap gade pou n wè, li te genyen anpil buying pressure la. La nou te gen yon neutral candle, epi isit la, la nou te gen yon lòt buying pressure. Epi si nou kontinye pouse mache a la, nou wè isit la, la lè nou te fin gen yon high momentum bullish candle, nou te genyen yon lòt candlestick ki se te yon bullish candle, paske li te fèmen pi wo ke l te ouvri. Pandan se tan ke nou te wè moun ki t ap vann yo te pouse pri a pi ba, epi moun ki t ap achte yo, yo te vin rejwenn kontwòl ki fè nou te gen yon mèch ki te pi long sou bò anba, ki te vin defini ke mache a nan ti sesyon sa la, ki se te yon jou, nou te genyen plis buying pressure. Sa ke n ap tann, lè nou fin genyen entry nou la nou te fin mete, nou nan trade la la kounye a, nou sèlman ap tann mache a, swa ke li desann la, li retire nou avèk yon loss, oubyen li retire nou anlè a la avèk yon gain. N ap gade pou nou wè nan lòt jou ki te parèt la, nou wè mache sa li te retire nou avèk yon gain. Nou t ap riske 125 pwen pou n te genyen 250, ki se 2 fwa la valè sa ke nou t ap riske. Nou wè ke djòb nou sou mache a, se genyen yon edikasyon nou ka egzekite sou mache a, epi swiv sa ke nou dwe swiv alalèt, epi pou nou ka gen kontwòl sa ke nou ka kontwole, epi kite mache a gen kontwòl sa ki li dwe kontwole. Nan ti tan sa ke nou sot pase ansanm la, nou sot aprann tout enfòmasyon de baz yo, tankou kisa ki mache Forex la, kisa ki yon pip, kòman mache a li fonksyone, kòman li move, epi kisa ki fè mache a li fonksyone, kòman pou idantifye mache a lè li nan yon tandans bullish, epi lè li nan yon tandans bearish, e kisa ki fè mache a li mouvmante, lè l ap moute, se lè moun k ap achte yo, yo nan kontwòl, epi lè mache a ap desann, se lè moun k ap vann yo, yo plis an kontwòl epi ou wè gen yon inifòm pandan mache a ap moute epi pandan mache a ap desann. Lè pa gen anpil sa ke yo rele antant oubyen agreement nan pri, nou wè mache a kòmanse ap kreye sa k rele yon flat line oubyen lè mache a ap mouvmante nan tandans consolidation oubyen sideways. Epi nou te wè tou kòman ke nou ka pran opòtinite lè mache a swa l ap mouvmante bullish oubyen lè l ap mouvmante bearish avèk yon estrateji ki osi senp ke sa ke ou menm ou ka ale egzekite nan mache a la kounye a, paske mwen genyen le maximum konfidans nan ou menm, akoz ou sot sibi fòmasyon sa la, ou genyen konfidans maksimòm pou ka ouvri kenpòt mache, w ap konprann kisa mache ap fè, èske li nan tandans bullish, èske li nan tandans bearish, oubyen èske li nan tandans consolidation, epi tou w ap ka fè prediksyon edikatif avèk enfòmasyon ke ou genyen ou sot aprann la, pou konnen si mache a ap moute bullish, ki kote li gen tandans rive avan ke l desann, epi lè mache a li jwenn vyolasyon de tandans li, w ap konprann lè mache a jwenn vyolasyon de tandans, epi lè nou vin genyen yon nouvo tandans, w ap konprann kisa ki fèt ki fè ke nou te vin genyen yon nouvo tandans, epi avèk estrateji sa la, w ap konprann kòman pou rantre nan yon trade pou ka fè lajan sou mache a. Konesans san aplikasyon pa bay rezilta, e se aplikasyon ki kreye transfòmasyon. Mwen konnen kèk nan nou ap gen le maximum konfidans pou ka ale egzekite estrateji sa la nan mache a, nan kenpòt mache ke ou chwazi pou ka fè lajan konsistamman. E mwen konnen tou gen kèk nan nou ki t ap renmen yon coach kenbe men w pou ka fè jan de travay sa ki se aprann kòman pou trade, fè analiz teknikal pandan ke w ap fè prediksyon edikatif pou ka itilize yon estrateji, de estrateji oubyen plizyè estrateji pou ka trade sou mache a, pou ka fè lajan konsistamman, kit mache a t ap monte bullish, kit li t ap desann bearish oubyen kit li ta prale sideways. Epi si ou t ap renmen ke mwen menm mwen kenbe men w pou ka arive fè lajan konsistamman sou mache a, ebyen ou deja nan bon men. Men kounye a la, mwen p ap ka arive montre w sa si ou menm ou pa genyen ase devouman pou fè l. Epi si ou genyen plis ke 2 zè de tan pou ka mete pa jou pou w kapab envesti nan ou menm pou ka aprann skill sa, genyen yon lyen, si ke ou genyen plis ke 2 zè de tan pa jou pou ka aprann kòman pou trade, epi ou t ap renmen patisipe nan fòmasyon ke m ap bay pandan 15 semèn, w ap genyen pou sibi yon fòmasyon pandan 15 semèn kote ke ou menm ou prale genyen fokis maksimòm avèk yon coach k ap kenbe men w pou montre w egzakteman kisa ke ou dwe genyen pou garanti w ke lè ou fin sibi fòmasyon sa pou ka fè lajan konsistamman. Ale sou lyen sa nan video description nan kote ou wè ki make pwogram 15 semèn nan, rezève plas ou paske mwen vle sèlman travay avèk moun ki sou sa nan pwogram nan. Epi pou ou menm ki gen mwens ke 2 zè de tan, w ap klike sou lyen ki di Mentorship Program, w ap rantre ladann pou w ka kòmanse aprann kounya la. Epi fè m konnen tou si gen yon bagay mwen te bliye kouvri nan fòmasyon sa la, si ou gen yon kesyon, epi mwen t ap renmen konnen ki kote ou ye, e mwen t ap renmen konnen tou nan ki faz ou ye nan journey ou nan trading, èske ou se yon debitan oubyen èske ou nan faz entèmedyè, epi nan ki faz ke ou bezwen plis èd, èske se nan psychology oubyen èske se nan analiz teknikal pou konnen kòman pou ka pi byen metrize graf la, oubyen èske ou gen pwoblèm consistency, èske ou pa konsistan. Epi mwen pa ka tann pou m pase konesans sa avè w paske mwen ta byen renmen patisipe nan temwanyaj ou kote ke ou pa t konnen kòman pou w te ka trade oubyen ou pa t konnen kisa ki te forex trading oubyen ou te a la rechèch pou ka konprann kòman pou te ka trade epi ou te jwenn avè m epi mwen te ede w nan transfòmasyon pa w. Epi lyen yo, yo nan description nan, klike sou yo pou w ka chwazi nan ki fason pou w ka aprann, pou w ka trade, pou w ka jwenn transfòmasyon total. Epi m ap rewè avè w ankò nan klas la.